hello, mes amours, mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen se zanmi nou Irma ki pase lakay nou ankò avèk yon lòt videyo. Nou konnen a chak saba maten, mwen toujou vini pou mwen kapab salye nou e fè nou sonje ke Bondye renmen nou, se pou nou bay Bondye yon ti tan nan tan ke li ban nou. Si n ap viv, si nou leve maten an, se yon gras, se yon favè, pa vre? Si nou fè semèn nan, n ap monte desann, nou al travay, n al lekòl, lòt aktivite, Bondye pwoteje nou, nou pa fè aksidan, menm jan n t ap gade nan news, nou pa mouri, men se yon favè, se yon gras. Gen yon pakèt lòt ki pa rive wè semèn nan e ki pa menm wè maten an, men se yon gras Bondye fè nou. Si li fè nou gras sa, piga nou engra anvè l, se pou nou toujou ale, al di l mèsi pou gras sa li fè nou. Se pa bon nou bon, nou konnen sa, nou fè yon pakèt bagay ki pa bon devan zye Bondye, men li pa gade sou sa. Li toujou la pou nou, li toujou pwoteje nou. Se sa k fè maten an mwen vini la pou m ankouraje nou, pou m di nou Bondye renmen nou. Pa kite plezi mond lan, pa kite plezi lachè, pa kite yon zanmi, yon mari, yon boyfriend fè nou pèdi wayòm syèl la. Paske moun sa yo n ap try pou nou fè plezi, lè moman difisil la rive, moun sa pral lage nou. Lè moman nou pa gen pèsòn, moun sa pral rete lwen de nou. Men Bondye, se li menm ki va la avèk nou pou letan e pou letènite. An nou rete pi pre nan pye Bondye. An nou fè Bondye konfyans. An nou mande Bondye Sentespri pou nou kapab rete andeyò de lachè, pou nou pa fè mond lan plezi ankò. Paske anpil lòt moun, anpil moun timoun deyò a t ap fè mond lan plezi. Gen nan yo kounye a, lavi yo fini. Gen nan yo ki nan kwen ap kriye, ki regrèt, e ki pa ka retounen. Si yo te ka tounen chanje lavi yo, pou yo rekòmanse, pou yo te kapab kòmanse byen, yo pa kapab, yo regrèt. An nou pa kite nou tonbe nan jan de bagay sa yo. Nou konprann nou pa pafè, nou pa pi bon pase yo, men depi nou mete Bondye devan, Bondye va montre nou kisa pou nou fè, e l va ban nou fòs pou nou lite avèk tanta mond sa. Mond lan, gen bagay timoun, gen bagay deyò a pou fè nou tonbe. Gen bagay deyò a pou fè nou tonbe, men yon sèl bagay, se rele Jezi. Li va ede nou, li va kenbe men nou, e nou va rive kote nou dwe rive a. Mwen deja tou malad, mwen pa pòte m byen. Mwen jis kòm mwen te pwomèt tèt mwen ke pou mwen, mwen te pwomèt Bondye pou mwen toujou vini mansyone nou, fè lage yon ti videyo chak saba maten pou m fè nou konnen Bondye renmen nou. Bondye la, si n ap viv, si nou vivan, se pa bon nou bon, men se yon gras Bondye fè nou. Sonje ke timoun, mete sa nan tèt nou, whatever kote nou ye, nou sòti, nou antre, toujou met nan tèt nou, se pa bon nou bon, men se yon gras Bondye fè nou. Zanmi nou Ima toujou la avèk nou. Mwen menm k ap pale, mwen toujou di yo sa. Mwen pa bon, se efò m ap fè. Mwen vle fè plis efò paske nan lavi, gen de lè lè w fè erè, lè w tonbe, ou vin wè ke pa gen anyen serye. Sa w ap try pou fè plezi an, moun w ap try pou fè plezi, pou fè kè kontan an, nan moman difisil yo, se li menm ki pral lage w. Men m rekonèt yon sèl moun ki p ap lage w, se Jezi de Nazarèt. Fè l konfyans menm jan m fè l konfyans lan. Li va ede w, li va siye dlo nan zye w, li va ba w fòs nan moman difisil ou an. Li va la avè w lè w grangou, lè w pa kapab, li va voye yon Samariten vin pote yon bagay pou ou. Pa fè moun plezi ankò. An nou eseye rete nan pye Bondye. Paske moun ou pral fè plezi an timoun. Li va vire do ba ou lè moman difisil la. Men nou konnen se sèl Bondye k ap toujou la pou nou. Rete nan pye Bondye paske se sèl sa nou ka fè. Aji fwa nou nan moman difisil yo e Bondye va pote solisyon pou pwoblèm nou yo. Zanmi nou Irma ki toujou la avèk nou, ki toujou la pou pote yon ti konsèy e ankouraje nou pou nou rete konekte. Nou konnen eslogan ki sou paj mwen se rete konekte nan pye Bondye e nou va wè la gloire de Dieu. Mwen di nou sa ankò, mwen pa bon. Mwen pa bon ditou. Mwen pa fè anyen ki bon. Men a chak jou m leve, mwen di Bondye, ede m a rete fidèl, ede m a fè sa ki bon. E yon jou, ou va jwenn mwen jan ke li vle a. Timoun, mwen swete ke nou rete nan pye Bondye. Mwen swete nou pase yon bèl semèn e rès wikenn nan avèk Jezi. Rete branche sou chanèl la pou nou kapab toujou jwenn bèl ti videyo. Nou konnen m malad, vwa m pa bon. Priye pou mwen, m ap priye pou ou. Epi pou nou kapab toujou rete konekte avèk nou. Se te Irma, mwen renmen nou. Love you.